Manuel Charles, diman nou mouri aye dimanche 3 novemblan nan departman nan despeya. Sitoyen sa ki te batay apil pou konstriksyon kanal la. E travay tou pou fe la Republik Dominiken Respekte le Zayisyen Vinde mil moun akayakite kayyo Apre atak, neg, aksam, koalisyon Viv ansam fe sou site de rapor Soti 21 pou louvri 22 Oktob Ki sote pase ala 24 etan apre l fin touye maril Je neg o Dominik ak kout kouto Dan si la fale se jwen arestasyon Samedi aswaden ou feblan An lokalite Monkley Dan si la fale se avwe l pouf bay ajan polis jidisiye yo ke litye maril ansanm avek kout kouton pwanda yo ten an diskisyon. Yeye ye Emmanuel Charles, anpil moun kone sou nomando, ansyen ofisye deta sivil, aktivis sosyal ki te implike anpil nan kesyon konstruksyon kanal la wana met lan ki desede ye dimash 3 novembe 2024 la. Donk, selon sa fami, le fe konen, e nou menm tou nou te okouran, se ke li te malade depi yon bel boutan, men malerizman, maladi yon gen rezon sou li, e eh bien yer, 3 novemb la, li ren denye soupil. Tout ekip taksek sa nef la apswete, kondoleans ansam avek fami kombatan sa, men li importan makus pou nou fe sitwaye yo, zami fami odite taksek sa nef yo, tende denye pawol, sitwayen si la, ki te batay empil pou konstruksyon kanal la, travay empil tou pou frose la Republik Dominikèn, e bie respekte doa Haitien, respekte yo nan fason yo ap pren desisyon, swa pou fèmè fontien, ou bie manje yo ap voyevan nan peyi d'Haïti pou gen respek pou pep Haitien. Me malérezman, nou pe di soldasa a ye, apre yon bel boutan, li te fè lap soufri an nou suivansan. Euh, Yo paje mwen mwen jodi anou avèk, ou din koman sa tou dan vòm? Bon, pou mwen ta ava pale la, se ta ava an long istwa, men mwen pa bezwen fè an long istwa, men mwen ap di pepl la, mwen ap di tout moun kem la. E tout d'abor, mwen dwe remersye Fouko, Berto, Busta, mwen sa yo se moun kem pap chanm liye Fara, Mara, m pa kabliye moun sa yo a. E gen lot instans, lot jounal kem pe tep yi kapakone, men moun sa yo, personelman, m gon gran remersiman spesyal pou yo parce ke e moun sa yo, m pa kon, yo nan kem. M gen do a pa di pou ki, men moun sa yo, se nan kem yo, se kem yo. E ke, e se le ou nan ma le, pou kon sou gen bon zami. Ebyen, pou verbe sa a, ebyen, m lan sel a Foucault, a Berthoud, a Boustat, Marat, etc. Sa a raye, tout moun ek tout ekip, la bel ekip, pasi m remrile moun sa o, la bel ekip. Men, byen ke gen lot instans ki la touke, ki toujou nan na ekip la, men, ke pwetep m pa sonje pou m ta pale, men m ap di moun sa yo, mersi, 아아. E pou se kepe moun ki te veman atristelè ou apwenke ou, ou te malade gav, mwen tenan moun za ou ki apten kepe moun nan bouchou ki sou akadizyon. Bon, malade, nepot moun ka malade. Men malade mwen se pati yon malade di konsa konsa. D'ayor, malè l'opital, malè mwen fè yon... mta kap di, mba e ki gade tout organi nan kom ke mpad genye, e ke lè mfe sa m gade mwe, an te kop jenegal, mpad genye, men lè mal l'opital, mal nan o klinik, klinik la dim, keman fle, mfe sik, mfe postap, mfe se si, mfe se la. e lèm fè tchekop jeneral la, mba ganè. On yam di, ah, jen bagay la e la, mba karek konsa, maljwen yon doktèr demè, mchè fè medsine jeneral, mchè tchekèm, mchè gade m, e pi mchè di, eh, ou pon gro fwap wè, fwap sou pran la, pa nèpot ki fwap, se gro fwap misti ki yè. E pi, se la, Mse Dim konsakre a fwa pou pon la se neg ki gen l'ajan ki de e jeto la. E gen pluj yo nan yo se neg ki gen l'ajan ki de e jeto la. Gen nan yo ki de job magistra ki we yo papka magistra. Men gen nan yo tou ki gen pil l'ajan ki lage pou tsy yo. Bolè mse Dim za, bon. M, m, m konen pep wana men deja ou kouran de tout sa kapet deja. M pa bezwen site nan. Yo de hakon de moun yo de. Mba, mba bezen gen anken nan yon bral di. Tout, tout simplement, pepla li la fe, fe travay, li la fe say gen pou yon fe. Pe mba gen yon map di, mba gen yon map fe. Mwen te nanen, par rapport jonte, ou sa tou mye konye? Mye, mye. E fwam djou, apre de jou, yo, yo bwam yon, koman mda kap di sa. La, yon la vman, on mesti. On mesti. Yon mwen pwant de, yon mwen se pou mwomi, sa ki sou l'estomak mwen yo, epi l'ot la, se pou mde bondari. E mwen chè, apre sa, m sentim normal, m sentim, m tak apjou, kom si jomte ava. E apre bondje, e apre medsen fey la, mwen chè, se mounza okmetem dir. Ok, E mwen se ou so di ou senti ou kweske sen normal, e mwen se son mesaj la fe anpil moun plezir sou tout moun ki te toujou wè ou sou kanal la, ki te toujou wè ou sou fontien so la. E mwen se akonsye, mwen don la, ou genpil lè informasyon kap se kile dedou, tenkou e mwen te pon sou, sou vye masak, e mwen de pou reabandonne kanal, genye pou yè dosye, e jan de nan kap pale mwen pou kwa de tout sa ou. E mwen don la, E se vwe mèm si al bagè nan zon sa. Koman wè se vwe a mesaj sa ou? E m konen si ou te gè nan sou pias e sa pou sa ou te gè nan sou dispe milite ou la? A wè, e fwa m di nou mèche, m te konen pale sou dosye sa deja. Paske m konen Dominique et te gè bon, plan. Pou yo fèd blo apan mèm rive sou kanal kote nou fè. Mèm te toujou di nou gon plan bè. Si Dominique ka kompren pou yo fe ke nou pa ka jwen lor, nou prale Berna, nou prale nan blojande natan, ebyen, eh murey nou pralemete pou fè dlo a pase pou tombe nan e kanal si rivya lan. La rivya kanari, ebyen eh la pfè. Paske otomatikman ko fè dlo a tombe, wal tombe la rivya kanari, la pfè. Nou wal gen problem, nou wal kanalize pou nou fè yi tombe nan, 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 nan kanalize. Okay. nan 3 ple, 2-3 ple, la, tout moun an bayo ap touve dlo. Men sa, sa ke m vle di, m pa vle ke anken moun, nan ay tue moun pou dlo, nan ay asasine moun pou dlo, pas, mm. sou, la Iviakandari, sou, e, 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 ti rivier, ou angan, la Gonfagal, nap lage dlo a, epi nap jwen dlo, an krantite, pou nou zejade nou, Mè mpa ta vle pou ke de mè si dievè, se mba ta i kap fèt pou nou gen dloa, epi pa gen jaden ki fèt, pa gen jaden ki hmm, mm -hmm. eh nou se. La koze son boko. Ebyen, Marcus, malerezman, nou pe di sitwayen sa, yon sitwayen ki travay an pil, konstruksyon kanal la, e jounen an... E jounen joudi a map kli ansama avor, litij ki gen atmanp nan komite a, fek ke travay yo poko jam ka fini, pwiske gombo gab yon ki poko jam nete. Mm -hmm. E si, si pa gen yon desizyon ki, ki pren rapide, pi ta kapitris, pase ke lanati li men mi papretan nou. Ou ka toujoun nan litij ansama avek on lot, le lanati li men deside fon pase, Li pa pou vwe nouvel ba ou pou l'zouar anjou l ap jons pase. I e batay la se ke chak moun ap di se mouk pou gran bel la, se mouk pou pase, se mouk te travay, se mouk te seci. se si, se mouk te se la. Souvan nou kon gonten ap batay pou te a, e pi nou tou de kamou, e pi de ou rentere nou nan te <laughs> mm. a. Yeah. Exactement. Se moun jansama avèk defi ki ren mou mm gansan, -hmm. y ap batay pou neg la. Tout yo ap batay pou negla epi grek go ap pete fiel negla. Pase nou pedi nou batay pou ki eskap gen kontrol gason an. Ape li fwa negla kanpe ap gade yo tou? Ouwi. Eme se sa kap pase nan kanal la la. Mm -hmm. Se pa pou san rezon ou dou kabrit ki gapil met moun re nan poto. Mm -hmm. Gason an ka la defam yo ap batay. Youn pala verad pou li. Gason ap mache sal. Epi defam ap batay pou li. Ou men mou kontre negla ou di men kote sa yo ap batay pou li. <laughs> se pa <laughs> bon gason an <laughs> pa bon. En reality pa gen sa nan reme. Wap pa se te tou kesome, kote gaso yon batay pou li ya wè? Se pos kou pa ou pa nan, ou pa, ou pa, yon pa ou kremen yon, yon pou wap gade yon kon sa. Eksatèman men, wap di men, kote sa yon batay pou, ou pa wè ouais, vre, men, neg la se pa mowè, yon mowè gaso pou sa vre. Ah, wala. Voilà. Se demoun, se <truits> oui, demoun, demoun ka batay yon, yon blye entere ya, yon pa pran swen epi yon jost agen like pi yon batay yon men, ki yon skap gen kontrol la. Sè mèm jansèm avèk CPT, ansèm avèk la primayatü, kap batay jounen jodi, batay pou konsolide pou vwa ki eskap gen plis, epi pou sa nap batay la se Haiti, epi moun mèm pasispan mouri. Par de denye tergo, kèsyon de pospeyaj, ki pasispan fè aktualite. La polis pospeyaj, le gang pospeyaj, le konseye prezidansyel pospeyaj. Tout son sel moun kap pey Makis, le peti pepl. Tout moun sou taks, tout moun ap pren taks, tout moun ap pey... fait population payer mm -hmm. pour des services qu'ils n'ont pas payé mm -hmm. et, et Même gang gangs entrent dans la même logique. Là. Et, et le gang qu'ils faut payer hein, sous le ça des Serbes c'est qu'ils ont besoin et créer créent un plus bon environnement pour permettre que les machines passent tout et qu'ils ont gérer tout en même temps. Donc c'est taxé à prendre ce monde en réalité. Alors même taxé le niveau impôt ils ont imposé <laughs> ça Vous qu'ils ne sont pas payés pas pour passer dans la zone. Mouri liye, a gen de tchwa nou. Sou apel ou biyon mouri. Ou biye ret la e kayou. Yon plizor ka ke rive konsa nou. Martisan, al ipok, le sitwasyon te vreman mm -hmm. e, e te vreman tendu nan Martisan. Gen de choufer te konap fe retisan se pa vle pe pou pou. Yo tire choufer sa yo. Yo tire yo kareman. E, e se apre ou vin senti ke choufer kap fe wout lan mm -hmm. yo wek yon baye la pajou ete.

assez soldat ces soldat j'ai été tout à terre ou même et si au camp e, ou et ouais on gagne bout de fer dans main ou pas capable camper ne oh. ou pas capable camper non ah oh. bout de faire ça comme dans cette oui ça hmm. veut dire que c'est que c'est l'état que c'est et eh, que c'est l'état que c'est chef gang yo, ou bien hmm. soldat yo ou raté et comme si on a tout mettre ensemble pour y priger population c'est ça la situation aujourd'hui. Vous avez dit ça l'a fait social. Bon, vous avez fait social et puis l'imposer imposé la population pour le faire série de copes qui ne autour pas sur Même Même social, ça non? même championnat. Vous avez C'est tout business qui est dans la zone qui est obligé de payer pour le championnat. Exactement. En plus, vous côté au un marchandises. Ça veut dire que vous payez des fois double, triple fois. E nèk la djou konsa ke l ap fe sosyal. Bon, non, wap fe sosyal la... a pati de ki sa. <laughs> wap fe sosyal a pati de ki sa. Se volè wap volè a fe, moun e pou wap fe sosyal. Sosyal la mèm, kwa man l fèl? Nan pe yi da yi ti bagay yo tetan ba devan de, mm -hmm. ma akus. Mou ka kompran nan organizasyon sot kote le soti ansem avek o. La jol vini l djou, l ap e de. Mè. Mm -hmm. Gon go, go instans li ekri, li di men ki bezwen tel, tel goup moun yeah. be, e, e, genye, men koman pou nou kapabede, pi yo ba on kom. Men, hmm. gang nan la le zamni li impose, li di fò bom tan, hmm. yo lon jetan bali. La polis, pou machine pase, <laughs> li di pa fè bouch mwen long, 75 min li ye, 1, 2, 3, 4, 5, yo kontrole 75 sa mil gout la lon chebay la polis. Mm -hmm. Magistran an komine nan, di ou, la pou ramase la jan l met pos peyaj pou tout moun peye, pou populasyon an ka jwen servis. Mm -hmm. Populasyon an supose peye kob la. Men li men, men, ki eskap peyel, ki eskap bali? Nap finavel, nap deche peyel. Tout moun di yo ap fè sosyal. La polis d'ou yo ap fè sosyal. La protèje yè sèvi. Go sosyal ou kaso. Protèje yè sèvi. Mm -hmm. Gèng yo di ou yo ap fè sosyal. Yo ap déchè piye. Mèm pep sa. Nèk ki nan konsey presidansyel yo kebe nan volè. Ou ta joun youn la wap palan sa mavel. Kon sa yò ap dou makis. Sa fè mm -hmm. lontan ke map travay. Mè de apil moun ap fè sosyal. Kon to travay pou joun l'ajan pou fè sosyal. Sa volè wap volè tou. Nèk. Parole, ap vole pi lo li djou la fe sosyal. Yo ba ou kob pou fon travay, ou pren kob la. Ou regla fo, epi ou chwazi vo e sekti moun l'ekol, epi ou di ou pe l'ekol ou se si ou se la wap fe sosyal. Koto mm. joun l'ajan pou fe sosyal la. Pese, man küs, pou e don moun fon wap travay, epi nan sa ke wap rentri ya, ou di wap, wap edetel moun. Me se vole wap vole epi ou di wap fe sosyal. Sosyal sa menm. Koman l'ekri? Koman l'fet? Nan vole? Epi koun ya la, la polis aprive nou ka fou. Li pral di populasyon le ou pa vle bali kob la. Wey, si se gang yo nabayol, kompran biye jwet la. Ayayay. Majistrat ou populasyon aleve kapè ou di ou papè kob la. Majistrat pral fose ou pral di wey, si se gang yo, debi se zam yo rale ou kole botet nou, nabay kob la. Nou pran nou asosyasyon mal fete ek papiti mem. Se sak asosyasyon mal fete. Gangan ou gangan ba gang nan mi tan. Son sel goup mouni ap dechepye li rele populasyon. Pa pa ge problem pou magistra mette posph, me aranje nou, gang nan kap pran kob la, fwa nou desitirel. Pas le gang nan pran la ajan, pou la l fe ki sa? Pou la l achete zam? Pou la l achete bal, pou l renfose baz li? Sa se sosyal, pal la la pfe. Pa da ke, ge kek ti gouni. Pou la l sekirize zon li. Eksateman, pou la sekirize zon li, pou la bay moun zon li manje, pou yo rele l papa. Lè w ap gade la moisson san jou nan kwadè bouk, kèk kampè k'ap nettoye plas, p'il moun ap travay k'ap rele le papa, on sèri oui, de gran moun yo k'te ka grand papa la moisson san jou k'ap rele le papa. Papa pou ki sa ou pa konnen. Nan volò, wi nèg la. Et w ap pale de grand moun il parle de Peter pitèt Parce que grand moun finale le Mais c'est si la k'ap qui yo ki obligé. M'di obligé parce que gang ou pa ka di Si gang nan vini ou pou petit ou vin. Campéna 1, on ne peut pas dire qu'on ne peut pas quitter Timounale. Donc, en quelque sorte, c'est si obligé obligé pour faire. Gang nan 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 pou on a obligé Timounane à venir Campéna 1, pour la balle en 1000 gouttes, pour la balle en 500 gouttes, on imagine Timounane qui a peine ap l'esprit l'a forger mm -hmm. pour voir son gang qui a plongé, qui Gang, comme Simdadzou, qui a premier ballon, Gokob. Mm -hmm.

li ekse yi kompren nou par apwa ki jes ou fe avel. Poumiye sa ou fe son bi ou fe a ti moun, nan l tou pran ou komon bon moun. Mm -hmm. Ou fon mal avel, li tou pran ou komon mouve moun. Donc la ou ti moun ap leve, apen l espri l ap forje, li komanse ap kompren kek bagay pou e son gang ki paret, ki di kom si li bal sa, al bay paron ou paron peye l ekol pou ou, sa getan di nou ke nan 10 an, nan 20 an, ti moun sa outi, bon, moun sa outi ti moun, Il n'y a pas de problème avec Gangna si Gangna était comme ça, si il ne pas crache Et ça, le bralier, il n'y a pas de mots dans ça. Donc, c'est, vous savez, vous qui là, je dis que vous fait Gangna. C'est des gens qui vivre avec Gangna en 2004. On sait que vous avez deux groupes qui ne sont pas neutralisés. Je dis que vous habitez à Mounio, Mounio le fait avec eux. Et puis, les gens qui ont même la Gangna vin tout, et on le dit aux communautés, ils ont normalisé dans l'espace-là. epi le sityasyon pou l degenere, neg yo otune nan men mba yo tap fan 2004 tan anko. Be, voilà. Mwen mwen fè sa vle foukou. Mwen mwen fè sa m vle. Mpap jam, gade, moun ki bwa kote gang nan, kapita gang nan, mpap jam kopan di menm jan avèm, non? Mwen non fè sa m vle. Non, mwen fè sa vle. Mwen fè sa vle gang nan son bon moun. Non, oh, non. Oh. Bon, sou bagay. Danyen mwen tap gade yon videyo, gwa masin ki te, chaje moun la daye pi izo, kidnapé, map gade moun nan rentre vilaj. Ouè, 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 yo kontan? Oui. L'ajan rentre, l'ajan pral fèt. Le izo oui. vòlè. Li separe bayo. E, se la pou komprenn pou vep kreol ki di, sipage siti ranspaka gen vòlè ya wè. Oui. Mm-hmm. Pase, le gang nan debake nou, zon li djou la proteje zon nan bavre. Mm-hmm. Livi ensemble avec un zame li dit zam vole mm -hmm. e de voler rentrer. Et puis gè dé trois voler l'vrai touyer. Mon ki t'a bay problème dans bloc là. Mais faut qu'on ait zame ça li rentre ensemble avec la Bon dit le touyer pour ka protéger son non. Yeah. Zame ça pral bon problème tout demain matin. Parce que lui même li pas de travail. Li, li kembé zame là surveiller parce que l'état pas prendre responsabilité Li kebe zam nan lap si veye pou, mèm wap domi, wap dye pase, ou do wè lombagay an wotou. Lè ke ou komanse bali, sekon goud, san goud, desan goud, li chita nan jounè, chak moun ki pase la gombagay. Pou pipi til voun, on, on, on 10.000 goud nan jounè. Mè gade bie, gede moun se, on mwa travay yo fe avan yo jwen 10.000 goud la. I mèm nan jounè lge tan ramasel. Oui.

Mm -hmm. E miye pitit ga somre Misye Ron servis la vreman Mou mètre tè ton Lè ke moun sa te finm Bò bon Servisa an takè Senatè ou bien deputè Pabliye mèm imèdiat Malrive nan palman l pa sonje Ki l aplik tè leve pou amaron Se mèm moun sa makus Ki pral fòmè Ou lot goup gang pou l mette An fas lot la nan lokalite ya I pral di oui. lansama vek on lot ekip paske moun sa li pat respekte pomes li e pab li ye li mem li tap poteje zon nan. Le lot ekip la vina batay lansama vel fol vinge plis neg pou l kombat. Moun nan zon nan pral di li pat nan gang se poteje l tap poteje. E yo pap chanm wel kom gang. Non, Aske le deyo le supporte yo. Mwen komanse mwen moun nan ka toujou goun bon intansyon de tet li. Men, se moun la pkwazan seman vek sou chi, e se moun la pkwazan sou chi men yo ki pral, ki pral vire bagay la nan men. Eman kus sa repete anpil nan peyi da iti, eman mwen mwen mwafon konen anpil fwa. Wè kèsyon la jan? Kèsyon la jan? I fwapil mal nan peyi ya wè. Se pa pou son rezon, wè di van liye. kelke swa problem moun te kapap gansan mavel, di valye per pou mbiye di. M raple m nou entevi m tap gade, gede Edyot apofri Aitil te di nol pa beze, paske Aitil poko ge kapasite pou yo jere l'ajansa. Makis. Gede moun depil ge 50 gout nan poch li, ifo we. Hmm. I baka reziste nou. Gon poch ki te di m gosa. Gede moun ki telman nan gran gout, Sou ap ba yo manje, ou pa levon bon maten, ou pran yo ale non bo fe ansan ak yo. Yo ap rayo, yo ap tou yo, si deme si dievo pa kamene yo, mem kote ya pou yo alga gote. Malere toujou sou fe kambis. Moun nan pat gompias, li jweno Jaspor avon ti mounen pou li, i fe manje pou tout kat si ya. I gaspye, wè gwo, kes pou la pase, kambiz kap fet, tout moun ap manje, chodia, stibite, tchwa tchwa nan la kwa, ju glas, se riz apile, se tok, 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 gwa manje kap fet. Deme si djeve, oleve, ho ham. Me, se pa me chanou ap me chan si ki ou bay moun nan, sekand gout jodi, ade mou bali sekand gout, jisk aske l'abitue la ansam ak manje. Sa rive bo kote gang yo tou. Moun nan te komanse avèk sekan gout zan nan te kapè nanmel, tekebe nanmel, ebyen eh sa ki pase. Imediatman lvin jwen detwa sitwayen kap supporte le sou preteksi menm yap met sekurite. Lap veye vole. Depi la ajan komanse gran nanmel tet li chou. Fòl jwen plus. El pral jwen de politisye kap fèl gro, ouf pase politisye oumse gro vole yoe. Yap distribye la ajan sankanpe, epi boum bagay la gate. Jodi yeah. a komote ka kompran. pou neg se genge pi li ou voun chanm kaj, wap gade, la jan sotate montan le, la jan santi an de kaj la. Kote lte travay li fek obzav. Ti pi ti kap vini yo, jan, jan kon sot explike yo. Koman, koman yo bral wè kesyon si travay nan peyi sa? Oui. Neg la joske, moun zam, ni toko li oui. brake le pi. Se lou mwen la, se lou mwen mèm, se lou mwen mèm, nou perdi ou mwen dwe jenerasyon la. Se lou mwen mèm, mwen ti moun ki gen dizan, ki... C'est les gens qui a payé l'école de police, les gang qui a fait bien avec elles. Les gens qui entrent entré les dans l'esprit, qui sont différents des gens nous-mêmes. Les gens qui les gens nous-mêmes sont différents des gens nous-mêmes. Et les gens qui viennent passer 2-3 ans, même 4-5 ans à fonctionner avec les gens, ils viennent cadre un fonctionnement normal avec les gens. Donc, il n'y a pas de faire pour faire que les gens comprendre que les gens sont terroristes. À moins que qu'on élimine les gens et pour prendre les gens pour rééduquer même que à un certain niveau si on bien dit l'état bataille contre gang contre terrorisme mm -hmm. dans dans pays gon l'autre niveau de travail la a le besoin fait c'est rééduquer ti moun qui sont dans entourage qui sont dans environnement gang ça yo parce que te deja, gons, ou déjà gon jant ou comprendre phénomène gang nan et ti moun nan lui-même qui était gang nan cap servi avec l'gon police qui paraît qui touyer gang nan la pas c'est à ça il gon esprit de revanche qui l'animer. animel et s'ou pas courus, rapide vite changés, ba ça e dans mailli e mm -hmm grandit avec elle exactement c'est pas seulement alouier gang non pour venger gangnan de la police exactement et faut que vous compreniez on a pas conseiller de petits jeunes garçons qui a pris la police babylone jodi a il 25 membres dit plutôt et il y 10 ans en 2004 jodi a il et on peut c'est nek ça la police en babylone parce que ils une expérience tout petit avec la police qui a bataille pour des déchouer gang nan seri de zon nanonwa. E se 10 an apre, 15 an apre, se bagay sak palwe pare, si n pa re-eduke ti moun yo. Si n pa fe ti moun yo pa konsyans ke sak ap pase la, se du teorisme pur, an dan pe ya, fok de tout le manyen nou pa kompoze ansama vek li. Men se ban di li pou leta adil non, fok leta antren dan e zon sa yo. Li fon gwo netwayaj. il faut rester présent dans ce sérieux parce qu'il y a un problème qui est que nous ne comprenons pas. C'est que le pouvoir avec l'argent, les gens qui sont gros force, et il n'y a pas nommer n'importe qui. N'importe qui n'a pas de pouvoir. N'importe qui n'a pas de pouvoir. N'importe qui n'a pas de pouvoir. N'importe qui n'a pas N'importe qui n'a pas l'argent. Il y a des philosophes qui disent que nous avons toujours été depuis l'école. Mwen ouais, fòrtune de banyan jeneral, se moun ki gen bon l'esprit, entre guimè, entre pantez, bon intènsyon ki ta sivouze gen el. Pase, o moun ki gen mouve intènsyon gen l'ajan nan men, li kakrazon peyi. O moun ki gen mouve intènsyon ki gen pouvoan nan men, li kakrazon peyi poukot li. O moun ki gen mouve intènsyon, ki gen influence, li kakrazon institisyon, kakrazon komunitè, li kakrazon peyi. Kler. Donk, C'est vrai, tout le monde a besoin de moyens. Tout le monde a besoin de minimum de pouvoir. Tout le monde a besoin de minimum de moyens. Mais, qui est là? C'est qui ça qui est intention? Qui ça qui est vision? Moi, hier soir, à Foucault, mon mm -hmm. va qui prend Internet là, là et qui fait mourir en pile, qui fait réfléchir en même temps. Mm -hmm. Qui matrice tout non et, est le maître de ce dans l'autre sens? Et le dossier Baltaza, on va dire qu'on est dans le pays Guinée-Équatoriale. Oui qui n'est pas en lit, alors papa, monsieur, qui sont responsables dans les questions mm -hmm. et e organisations qui est dans économie, ça mm -hmm. veut dire monsieur qui est moi enamel. Exactement. Monsieur qui représenté dans le pays guiné-équatorial comme un rude travailleur. Mm -hmm. Vous comprenez? Mm -hmm. Et comment on est comme si cap fonctionné, qui est presque son modèle? Eh bien monsieur, monsieur crasez pratiquement l'État. C'est presque avec tout mon monde, madame tout monde. qui institution. Donc, M. couche à tout matin la, e ke, ya, le monde, Maintenant, il y a une information qui vient de Moi, que la semaine passée, c'est le divorce qui a été voté dans le tribunal. Bon, nous tout trouvons bien. Il a couché avec, pas ménage non <coughs> Madame Tifrel, Madame Tonton qui est enceinte, Madame Procureur-Général. Donc, ça veut dire, Procureur-Général, lui, me dit. <coughs> Ça veut dire que c'est une des plus gros juges qui dans le pays. Il n'a accouché avec madame Paquette-Minis. Mais ce n'est pas sacré baltazar C'est so qui y a des moyens. Exactement. Donc, mais ce sont qui de mauvaises intentions. Et mauvaises intentions, ça fait que y a des gens qui souffrent à cause de lui. Il y a des fois, il à cause de lui. y a des coupes qui crasent à cause de lui. Et il y, y a des carrières qui écrasé à cause de lui ça fait monsieur fait ça est parce que monsieur était dans position il a le pouvoir il a l'argent mm -hmm. et puis il y a amusé l'a craser foyer l'a couple, coupe l'a carrière donc je dis, alors après et donne un seul mon a parler sur internet la baltaza baltaza jeune garçon qui gagne madame ni belle madame six timoun qui mm -hmm. t'apparaît, s'il s'ils font photo à madame ni à petite lui a dit c'est ça son bel foyer ça c'est vous foyer modèle donc et monsieur parallèlement Men sa la pregle, la prekaze fwaye, la prekaze koup. Imagino, mi se kouche avèk pitit chef la polis nan peyi Gine-Ekwatorial. Mm -hmm. Et videyo, tout moun sa ou deyo. Oui, ba e sa ou fe. Ma msezi. Wapade kwa mamou pa na panche soubi ou ou. A, oublike wii. Men, imagino, <laughs> mi se kouche avèk ma denton ton ki ansent wii. Gwo vant wii. Wapade videyo deyo wii. Donc ça veut dire, on est pas le coup de Il a le pouvoir, il a l'argent, mais il a de mauvaises intentions. Il a de mauvaises intentions, donc ou pas qu'il le pouvoir, ou pas qu'il l'argent, ou ne pas qu'il trop d'influence à un monde qui n'a pas de bonnes intentions. Et c'est ça pour nous comprendre. Non? Et même je, dans l'état. Ça fait que souffert en quelque sorte, parce que nous sommes dans CPT. n'est n'a pas de bonnes intentions. Parce, ou a tout problem lou an ap di, konstitus souk pa respekte, sak pa respekte, sak pa respekte, moun ki gen bon intension, de vil pa arete la, la prespekte, sak pa respekte. Sa se vre. Si ne yap ma chevi, oui. ou ne ki nan vin nan primature la ou se premier minis, ou pa plen pou akou, pa plen pou konstitusyon, de bou gen bon intension, tout sa wak mm -hmm. gen pou fè fe, ou fèl, tout baga pa avanse. Donk, mi vin kompren moun kap di an a iti, pa goun problem de lou an an realite, pa goun problem de konstitusyon, pa, mm -hmm. pa goun problem de dekre, pa goun problem de reglouman, Gon problem de haisyen, gon problem de intensyon moun ki entri nan l'Etat. Kontri mm -hmm. a ki intensyon? Eske se pou ouvi nsevi nan l'Etat? Eske se pou ouvi nfe machin l'Etat avanse? Ou bien eske se pou ouvi nsevi entere personel yo? E sa mm -hmm. tout debaye, oui. Se ki intensyon genyen? Se ki sa l'esprit ou gen la den? Se ki sa vizyon yi? Mm -hmm. Donk avon menm ke nap bay moun e, e... Avon menm ke, ke nap bay moun yo pou vwa ke menan men yo, N'accepter qu'on prenne des responsabilités dans la, la pren, communauté, il faut comprendre qu'il y a intention. Parce que quelqu'un qui entre dans la communauté, il dit la prend la communauté en charge. C'est lui-même qui est leader communautaire. C'est lui-même qui est responsable de la sécurité. Mais il y a deux points de financement dans la les yeux sur et Il y a des points ma pouvoir pour l'exercer. Exactement. Exactement comme ça. Et il automatiquement que le print ZAM, automatiquement que le print l'argent dans il n'y a aucune femme dans la communauté à refuser. Kou mou bral refuzil. Pou ta refuzil, pou ta gen syans geta ale, kite espasyon. Oui. Pase el gen kob, del gen zam. Di gen zam. Sa ka arrivo di ou pap kouchavel pou kob, men la bral le zam sou, la fonsou. La biolo. Kelke swa chon vire la, la pou kanmem. Sof sa ou kapab fese, geta kouri kite zon. Eleman sa yon rele baltaza. Se 400 videyo, wik pre la rimakis. Oui. Non, mais monsieur tellement viséo monsieur est toujours dans l'état. Donc, on on n'est pas de respect pour Madame dans une juge qui est dans le pays. Il n'y a pas petit, Bon, petit, ok, je comprends, petit, chef la police, là, bon, son gentil fille, ok, mais monde qui marie, yo. je n'ai pas respecté mariage. je ne regarde pas l'aspect comme si fille qui baille, qui baille espace pour monsieur entrer, Mais monsieur, tout le monde, vous un monde marié, mon pas. Comme si mariage n'avait pas a dit rien. A dit tellement de mauvaises intentions. Hein? Parce que monsieur lui-même yes. monsieur Baltazar lui-même l'a marié. Il oui. est madame Oui. est-ce que si Baltazar tant de nouvelles madame est-ce que l'a fait le bien oh, garçon. Garçon, c'est moi pour expliquer Où est un garçon qui trompe madame ni 365 jours dans l'année. Elle dit chaque jour le trompe madame ni. Un jour le connais Gon neg ki proche bon madame, neg sage pou l pran lwa, on dire se ou menm ki la koz famil, moube ou, men... si mou, ou menm, si mamal moube, lap doye ouk manje mamal. Maren doye ankon. A sa sen jayon persan? A kis? Ke degas sou menm si l fè 365 jou, chak jou bon diye mette nou anè, lap trompe madame li. Joule konen madame nan te fon ti pachat, on ti bopat ganye, on ti mouye, on ti pensou, <laughs> ah, garçon, ma cache douce. Il mourir, mal mort. Il est mal mort là-dedans où Tension montée. Tension ceux qui fait toute maladie net dans la ville. Oui, oui. Non, mais il n'est pas normal. Moi-même, et eh, son exemple de nek qui a de mauvaises intentions, ma, ma PC évoqué. Nec de Koubaltaza, ou après elle a mauvaises intentions, son nek. Naturellement, l'homme lui pas ou elle. On ne peut pas prendre pour un nek de bonne intention. On ne peut visage. Monsieur, so, le papa est ton nec qui... Mm -hmm. Il va va eto onek kom Simdadou ki woud. Il va va eto onek on kom Simdadou ki, ki mouve, ou es onek pa ki pa ete janti. Ebi se lik pa l'tuyo la. Mm -hmm. Jodi a la. E, mba menm kon Baltazar nan peyi ya anko. Mse jete, mse jete l. Menm mse kite yon bon Simon pral kriye, yon bon karyer kap krasi, paske fis sa ou ki koucha Baltazar. Yon gen yon karyer setenman. Chak moun yon yon karyer. Et je dis à la pari pléder, puisque toute vidéo dans la rue, toute panche qui t'est faite, toute belle barrière qui t'a dit, fait tout dans la rue, pas même, pas qu'on parle en pilon là, pas qu'on ait une explication pour le bail. Donc, et... c'est pour montrer qu'il y a une question de mauvaise intention, c'est de ne pas gérer ça. Parce qu'il y a de bon des gens qui ont de bonnes intentions. Il y a de bon intention. des gens qui ont de bonnes intentions, qui zac les gens qui zac posé. Il y a des bon qui jugé. Il y a des gens qui ont <coughs> respecté la loi, qui respecter respecté le principe, qui ont respecté le règlement. Wap wèl, mè ou nèk kom si mè nan loun de toujou el gen mouvè intensyon, epi nchita nou wèl banèk sa kebe zama vek l'ajan. Nou ki sa? Depi l'ekol nèk la... Nèk pa pou ti nan rezo Marcus, nan lot pe yo, depi ti moun nan l'ekol yo ap suiv li, yo pa plage ke syo la prezidans nan mè nepot moun. Pa yo ge te suiv nan universite ki chade moun moun natè, yo pa pou ti nan l'ekol si mwen pat konvo lè kreyon, yo pa mè nè tout anket pou konè. Pas yo pa pral leve peya la genan mounk ou kakraze peya a travèd desisyon ke wap pran. Bo, sitwa yon sa Baltaz Agassan, misye nan biwo, ifrape, lakay. Mse frape an pil nan biwo, jopan ya? Nan pil nan biwo, nan otel. Mse woye kranjou jop gade? Eksakteman. E pi, lèl fè yo, lèli kwa diyo wè? Se yon story de vide yo ki pren la ari sou rezo sosyal, yo epi prokire a di ket fogon anket ki mene, a se telman let divos ap debake, yo fe ket fogon anket ki mene sou misye pou konen, ki kantite moun li kouche, eske l pa gon maladi, l ap distribye nan kominote ya bay moun. A se sa ka arrive neg lage la aje epi l gon, yon katlet ki kole red lage asom. Souvan lè moun sa yo konsa yo pa koni kesyon kapot nou. Non men, baltaza, oui, lo gade baltaza vre, e mwen mpwantan m gade kek video honetman, non mm -hmm. men, bae baltaza teke te tap sonje mit prezevatifon gen le? Ase gon jan ou kebe moun nanan bi ou a, kesyon sonje mit enon bi ou e, ou mwen si se te nan hotel tout sa gon preparasyon, ki te fet avan m te gen randevwa en tel ma pase ou nan tel chan, men gon jan wap gade ju pap leve, wap apasan le, ki lot on bo, panche sou bi ou, Baton choko la, la bagè kèsyon de kapot. Hmm, en tout ka, jè ou di ya, <laughs> e, Baltazara lèz nan tout sens. Li jwen biwo lèz, li jwen chan motel lèz, li jwen toalet la lèz. Baltazara lèz tout chan, el ap fè video. E moun yo wè l ap fè video. Moun yo, se deba ki konsanti, moun yo wè ke miso ap fè video. Bon, eske, debi gen video, ne bot ki lòl ka pren a wito. Oui Fa moun yo toujou kon sa e. Eh? Se existe, boule pa existe, men moun boule pa jam gen chans pren a wito. Oui. Depi video a egziste, ne pot si ewe ka fel pren la ou. Dok moun ki pavle video yo, e, e, e sekule moun stek step yo, se fel pou nou pa fel du tout, paske depi nou fel li ka pren la ou. Depi lè de egziste lè ka pren la ou. Dok bay la se konsalye, e malorizman pou pou euh, foye sa ou, ki pral krasi. Mwen gran pil le divosi, bon, alo pa ou e don, mwen informasyon ou di konsake, mm -hmm. e peyi a tetan ba la, divosi keke. Wom se moun ki nan l'Etat, Mem prokure a li, mem oblige sou ling pou lal la baye le di vos tou. Gok sou baye, te, oui, te atan ba. E gen moun ki di se la fin de tan, bon. Ba, jom kone, nou va moun ki le tan, tan p'fini. Men, e, jen ap ziya sa ke, miso gen eto, <inaudible> baye la du vre, baye la ba e eksemen, li <inaudible> di yon pil, li di yon pil. Mwen moun ki zon baye ki, ki, ni di l pa akopren ki, Mm -hmm. Koman pou misye A la fwa sa, oui? A la fwa, kosto kon sa Ki gen durans kon sa E pi la travay du met sou liyon kon Gen kak ti bay Apre ou pa jem kon E di misye son ek yo Yo dakon sou sa Se yon ne kap pi bien travay nan peyi lui Koman ep ki la misye gen te pou travay E Pa apwa jem kon la foksyone la I travay ou Mami se travay <laughs> Ki la mse gen t'enve en, en realite pou l'travay? Ache, gasson ou yadou? <laughs> hey, hey, hey! Makis! Gasson ou yadou? Pa la gen l'konsavou ki? Non, manen mse sa kem dou la, se pa apwa vek eksperyons mwen fè. Pa apwa gopi la, jmen vek eksperyons mwen fè. <laughs> Ay! Ay! Pa pa mse djet lò men wili? Antouraj mwen, mwen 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 J'en ai, etc. Qu'est-ce que tu peux faire Où est-ce qu'elle est impossible Où est-ce Ou est complètement mm -hmm. impossible e ou Tok, la, et puis ce qu'elle est Donc, mon travail dit là, et c'est ça qui prend le fait que vous doutez. Et c'est ça qui prend le fait que madame, ni, ou qu'elle se dise, même si toute vidéo, ça vous prend la rire, madame, elle a crampé la téléphone. Oui. Parce que Gede moun ki telman prepare, bi anje a rye yo, pou si tout fwa yon bagay ta pase, la pe ekstrememan difisil, kom si pou pou wosh kampe, pou ap di, e se la verite pou kondane lwen pren desisyon nou. De fwa kon ap gade yon vide yo, sa on, on mesye mari anseman, ap fe anseman vek konti moun, e pou wè ma dam moun sa kampe lap defoni wap fe wawou. Ça passe comme ça. Côté moun sa van, nan moun sa qui fait comme si les styles toujours étaient croisés là-dedans. Si moun nap travaille, dit, et puis la kay l'il pas quitte madame, il souffre, il toujours balie tout bagay, petit titi prend soin, etc. Si moun yop vive bien, quoi pour malgré ouais ça qui a passé, didi là, on y sait son deuxième didi, nan pays pas. Ah, li, mais même, mais. Baltaza piri, non. Pi di didi a li menm di ba iti moun la. Non, non. pi didi non, non, di a li menm. Non, pi didi pa ka rivalize. Non, pi didi pa ka rivalize. Misye, ase misye li menm se se, se Marda Marielle manje ou. Manje Boui. sou tab, Pouh. manje prepare. Pati ba e kom si ka pase nan zon nan ka, ka bat zel yo nou. Sou tab lantre lalman, zel li menm. Manje beni. <risa> <risa> sa ka eve misye se moun sa ou chekle pi ou pa nan kole sou litwap. Ase moun sa ou kope ou menm. Ou yo, mizan, mi fon jere fwaye ou ka la gongren bagay, men. Sa bon, sou marye, wak anan dam moun, wak anan koli sou negla. Ki, etansyon, bon marye ou marye tou. Jere fwaye ou mab jere fwaye, moun nou ka toujou kwa zed nan bi ou wala. Moun ti panche pap pap pou met bagay yo. E bi rale kom rale kom chak moun fe wout yo. Sa mab ba ou wase son ti kop mab ba ou mijewo, men. Moun gen fwaye ou moun gen fwaye. Gide nek se sa yo fe vre, wou ma ki se pase. Le ou ple de yon a fwansanman vek ti jen fi, ou men mi yo pou Ose oh, se laj li. Eksatema. Men mananman ya li men, men... Et... Fajj et... de laj. <laughs> <laughs> non mais... ah, et... non men... Eh? Non, sur... bon a, e, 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 man men mse zivou Baltaza, Baltaza. Non, Baltaza, Baltaza. Mende ka pou Baltaza si ton bon joun fi, nega gen fantasm ni, e sa dek arive, bon, se l gen mwa en pou sa, okey, sa se li men, men, mais... sol kote, vreman, menti jan si da misye, se pon se ke se... Monsieur pas respecté mariage, moi Ma c'est mariage c'est une institution pour tout le monde respecter. Donc, même si fiata et, et beau espace mais connais qu que son équipe mariée, marié, alors l'aliment il y a un Il faut respecter ça parce que monsieur lui-même lui, est marié et suis pas sûr monsieur est d'accord que madame ni elle tombe tout mourir. Oui. Les tentent l'autre fille à chaque fois elle songe ça madame ni te fait, il t'a demandé oui. Et pas probable non. Et ouais monsieur gon belle, groupe belle dame. Non, bel dam, bel fam. Bel dam, oui. Bel fam, bel fam. Bon bagay. Hmm, en tout cas. Men, misè li men me deside ti man chpilon lan pa pile nou sel bilon. Misè ka ah. sili 400, pas 400. Pa pile li men. Map mwen demeske gel le misè pa kon foun jou, non? Jè mwen misè a pati la. Non, gel le misè gel se tape nan sos li fetou. Ha! Ha! Misè gel le pa kon fe... Men, faw, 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 faw yo ta men en ket pi ou eske misè pa man lade vwèman. Efektivman. Bon, esak mwen al pouse E responsable la jistis nan pe ya ouve, anket e bi yo bral jwen 400 videyo. Mas se se kek videyo koman se soti, e pi diskisyon vin pete nan, nan divers institisyon, fwa ye apkaze, pi le divos. Pas se si ou ekip le divos ap ton bon sel kou fwe, ou konen ki sak debaga la. E ou konen ki sak pase. E pa bli si se se ga son ki vin depose, plet la di madame ni trompel. Kan men, ou pa kap a di a ki yes li tonpe ya.

Non. Ça fait planifier pas un bail comme ça. Ah mais baga là baga yodi baga yodi. Et où on photo côté monsieur campé avec quelques camarades. Oui si certainement que madame yo là mais yo tout mettez flèche sur moi que tout presque tout qui dans photo à monsieur. Oh y a on regarde garçon ont fait photo ensemble avec elle. N'a travaille dans même institution. Nous toutes dans institution monsieur manger madame nous tout. <laughs> On est là compliqué, Wilmarcus. Oui, Pour ah, que la... 10 collègues, mmh. nos photos ou là tout, et puis collègues, collègues, collègues a photo, photos. Yo, a mange <laughs> madame, yu, tout net. Bon. Ça veut dire même l'autre gars qui que pas vivre, même le même le Yuna Negota <laughs> décidé pardonner madame, yu, mais le fait que quelqu'un ta pris vidéo et la rue vidéo prend la rue, n'est pas capable? Madame, ça au tout comme on fait faire vivre dans la localité, il hein? est obligé de quitter le pays à tout. Ase ah, on ouais, par, on, la ontè. La ontè ap finanseman. Vosè sak fèm djou. Misiè pa kap a mou ria. Mwen jounou, misiè pari pa ni madam ti frè lui. Alon mwen se mwese sè sè ki madam ti frè a kon ap pale misiè de onsam de baye la pi vnen fwa el. Mwen se mwese sè sè bon. Baye si son gran frè ki... Oui, par sa kon toujou rive. E pi misiè ap manje ti sè a tou. Son problem ba e zaye. Donc, monsieur va pas dire à aucun monde qu'on s'est fait neuf et tonton. que le chef la police, que est chef et puis au chef de la justice. Quelque chose à contourner. Et que c'est madame, chef sécurité, président, monsieur, Monsieur tout le monde passe. Il est même, et seulement seul madame président. Pour tout, il va lui une occasion. Bon, pas bah, grand-chose, président va bah, dire madame tout. Bah, il madame tout. Il bah, dit, dire, le cas par exemple, quoi ça avec tout. Okay. Bah, gens, pas grand-chose, il dit l'impérial tout. Parce que j'ai mis sur le papier là, monsieur, pas même. <laughs> Mise pas se mti tou. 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 Ouè, lem depiti, mamam kwen yon histwal de kwen ap eksplike, yon gran tonton nou. Gran tonton nou sa, Marcus. Mise telman fan bouè, lor le mise fan bouè. Mise fè mèb. Nèk ki fè mèb, gampil piti dwi. A yon fèm ki vini, yon tab, yon krasè. Yon fon kaban pou, yon lot krasè. De pou pase, yon gos. A yon kourate, mise yon 85 piti dwi. Wow. 85 pitit i gen. Gede neg la ki gen fwa e yo ki gen konseri de timoun. Mi se gen bel ti koule cheve si yo. Gede neg ki gen fwa e yo la. Yo wanti pitit konti jan, konti koule. Ki mm -hmm. di te glari. O na fwa e yo ou fe pitit epi fya roun pitit tou ki papou ou ki la tou. Mi se gen 85 pitit. I fè disa madame ni, tout lot yo deyo. Ge fil fè de, ge fil fè toa, ge fil meblekay bay, depil meblekay la wap moun pitit. Le moun moun ap eksplike mis toa sa, gasom. Ke yeah. di wane k sa? A deven se klan pilou foko. I di wane k sa? Mem kote l pandje pantalon l, wal pasan bal wap gos. Telman mi se pa jwe. Pantalon mi se ouve sou ling, wafan pasan bal wap gos. Telman mi se pa jwe. Misiye moure oh! oui. a, a, a Moura, 90 an. Lèl mouri denye piti tligen 5 an. Oh! Sa ve di 85 an, misiye? Moure a 90 an. A 85 an la frapi toujou. Misiye te bosse ben misi. Misiye fè mè bie. Bel mèb. Si misiye founk abon ba ou makis, wap dan mi boubou. Oh! Misiye moua. Misiye kon fè mèb. Misiye fò. A, a 85 an l ap frapi? A 85 an l ap frapi. A denye moun ni fè pitit la, demoiselle sa te gen 25 an. 25 an l te gen. Oh! Aktuelman la pitit sa Kanada. Mise paton moun simple monsen. Mdo mise telman frapi. Maman m ap explike midzou. Yo ouve patalon mise sou lign yo lavel ou pasan bal wap gos. Talman <laughs> <laughs> mise. <laughs> <laughs> sa pou expliko nan ki nivou neg la pa chwe. Mais finalement, il y a une vérité qui tire là-bas. Il y a des frappés assez plus ou frappés plus ou frappés. Il y a des qui ont pété, si vous voulez. Et il y a des petites qui n'ont pas tombé. Petite bosses et bénisses pas tombé. petite chauffeur camions n'ont pas tombé. petite bosses et maçons pas tombé. Il n'y a pas même qu'on aime Abdullah là Il y a des petites qui n'ont pas tombé. On met tout remède qui était capable d'exister. Lève-toi quoi, frappe-toi petite la fête. Il n'a pas tombé. Il n'a pas tombé. Quand il va tomber, c'est pour tomber. Pisit bose bennis, poujja bose bennis, pren salvi. E pi, e pi, e pi, ti moun apayen pouj, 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 pouj. Nan, debou amiseke tan, ou vin nou di pitit la, ou i konel tan apansan ma avon, e pi debi lan se toutou l konen. Da e di, debou vinil dou la leja plastik, i pa poupe plastik inen. Kesyon met kapot la l balade, se vyen nan vyen, tou ba ela bien chok. El mimi kon ap eksplike sa. E san mi? Ou set la, e bien... Senek ki gen gro kliyan tou, fwa kwen dou sa, gro gro kliyan misi te gen, preske tout moun nan blok la, li se li ke fe mèb bouyo, li gen plisiye moun kap travay ansama tel, misi, misi e bon mistikman tou, ase lò konon gen donkonsa, gen moun ki pa pache ko ou tan zan tan, misi ap met koze atel, chache pitit, lap fe mèb, lap fe chez, lap fe tab, li toujou fe mèb yon ansama avek kon mwa kire le, e kom ba yon sa, kayou, kajou, kajou, ka mèb hmm? kajou, mèb oh, kajou, bon. Foy moun fè bon mèb. Ah, Gason, mi sè fè piti. Mi sè fè piti pou pa chapè. Mwen mè mba, son, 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 son sè kè mba ba ou ma küs. Nan fòm mi pam, sè pa fòm ki, ki brase. Gason, gwa. E finalman, kon verite nan sa, wè la, gè mm. le, gè le frap, se plis ou frapè, plis ou ta frapè, tou yè le. Gè le, e, bon, se kè kè yon ba la vyo, yon ka tou konpon ki, de fwa se pa medika, man pou al pran, se pa... c'est entraîné pour entraîner mm. donc c'est même j... Baldazar qui laisse entraîner la pour entraîner mais il se entraîne sur mauvais terrain non qu'est-ce qu'il a monsieur Don a eu quelqu'un pour frapper moi <laughs> <Don. Oui>, possible et qu'est-ce qu'il a monsieur tu est tolliby de yo, tellement enragé oui oui et lorsque l'enfant tout qui consagre somme vous mettez le caygan gras pour ma réforme ça met en côté il va il va il va là non bah il a dé contrôlé namel Ve gason oui. se konsa ah oui, bon, de pou vini. E o travay an pil tou yo, gen an pil enerji. Ndoutou. A oui, mense saoudi de Baltazala. Son ek son grante, son rou de travay yo liye. Son ek ki tou jwa pou travay yo. Men gela chak pose mense, pran se konsa le pase. Mense de chaje le rechaje. Mense pose, gela enan pose yo mense, jere tet li konsa. Jwa gane la komplike. Panman mense pa pou travay ve l'assembli. Alo jepa ekskuz nan pcheche pou mense nan pcheche, yi kompren. Panman mense se pali menm. Bon, ki sekreter li, moun ki sekreter li a gel ap oblije pase. Ba, mè zanmine. Mwen gen l'impresyon ke dam sa sekreter mè zanmine. Bon, sekreter sa maki, se li mèm ki, si, ki brekfas. Ha, brekfas. <laughs> <laughs> non, non jounè mè se kafe to ap pase, oui. Dejenè, dinè, soupe. Oui. <laughs> de vil paret la, se sekreter a lap jwen. Bon, sekreter a li mèm se brekfas la. Loti yo kafe lenj, apremi di net, kage kekti nan a na tchekil epi di net. E kamem fo, li jenon ti dese kamem, a e gede kekti pase, men gen sankou li sa ou se ti dese. Basen pou, pou bon net kamen, 400 fom, 400 video. Anon ah, mm. mouche, Marela di. Ebi, Markus li deja 9h, do ka nou rive nan fe edisyon spesyal sa, men avan ke nou ramase paket nou. an nou pran plezi pou nou salye spesyalman Paul Joseph, M. Paul Joseph, ki toujou branche gen Delinois Joseph tou, gen Marie-Jeanne, gen Ablène Jeanne, gen Roland Laban, epi gen Solange Sanon, gen tou Mme Marie-Laure, nou salye yo spesyalman, e de men si Dieu veut gen plis detay na pote, sou yon institisyon ki nan boukline, doke, Moun ki aje yo la pe ekstrememan importan, si toutfwa ke ou lakay ou leve ou konen. A iti ou pa ka desen, kesyon ensekirite, men ou kapab basen nan espasy la, pou kapab enjoy ou nan matin, takou nan apremidi, avan ou entre lakay ou yon fason pou elimine stres. Dok zanmi sayo, Markus yo toujou branche chak matin nan bouklin. Et c'est Fanatique Fidèle, édition TAC 609. C'est Fanatique Marcus, c'est Fanatique Foucault. Salutations spéciales ensemble avec nous. Marcus, dernier mot pour nous finir, garçon. Que bon Dieu bénisse. Que bon Dieu mette bénédiction le soir à fort, garçon. <laughs> <laughs> ah, bon, nous niveau pour pas la prière pour, pour lever nous, mais eh, grâce à Dieu. Et hein? eh, bon, bon, eh, bon, monsieur, dès que nous n'avons pas quitter le dossier Balthazar Poteuale, net parce que mm. c'est la République en dossier et nous est obligé vous nous qui vous avez appelé est-ce que nous avons gagné l'autre premier ministre est-ce que nous avons l'autre gouvernement est-ce que c'est peut-être un qui ça ce que vous décidé ou a décidé sous PIA parce que de toutes les manières il faut décider pour que vous pour la PIA nous avons pour que l'information que et puis nous avons analysé pour vous et pour être capable de dégager depuis mon perspective sous PIA rendez-vous demain Foucault merci parce que nous avons fait une bonne émission ensemble aujourd'hui Interesant, doke radevou kase, deme mate epita pou yon lote edisyon spesyal. Nap fe moun yo kone ke gari koni gen radevou 10e devan CPTA pou lalba eksplikasyon sou ekip sekirite etranje ki nan peyi ya. Ou baka ti moun pou ap rentre moun nou la ka e la. Ki intensyon? Fon kite de zon. Bon, nap rete tan moun kone nan konba sa makus ki eskap pa sole, ki eskap pa sanba. Ki es ki pa peche, nap gade ki es kap tire premye kout wosh la. Mersi tout moun, radevou ka seta le konsapyon lot edisyon spesyal. Bon la jounen, e bonn semen. M ramase paket mwen, koz, abitan pa mize la vil, m prali. Men, map kito na bra pa pa bodje, paske se li menm sel ki kapab proteji ou, ba ou la vi ak la sante. Bojou bojou a tout moun, nap kwa zi nou lot videyo. Ou revoar.